Kòman mwen kapab verifye yon diplòm si li legalize sou sit BINEx la? Mwen prale verifye diplòm sa. Ok, mwen prale verifye. Mwen ale, dabò mwen ale nan kote ki make. Ok, l ap skanerize l. Ok, li di m diplòm nan li valid, li verifye. Ok, sa vle di, ban m repran operasyon ankò pou nou. Pou mwen verifye yon dokiman sou BINEx, mwen ale, mwen gen diplòm nan sou òdinatè a deja. Mwen ale, mwen make BINEx. Ok, mwen make l, epi mwen pran premye rezilta binex.org. Lè mwen fini, mwen ale nan pati ki di verifikasyon diplòm, mwen klike sou skanerize. Lè mwen fin skanerize, mwen santre imaj la. Ok. M ap santre li. Otomatikman, li fin pran fokis la. M ap gade. Li dwe ban mwen yon rezilta. M pa konnen sa k pase. Ban m gade. Ok, sa vle di m te twò pre. Ou wè otomatikman, li ban mwen yon rezilta, li di ke diplòm nan, li ok, li anrejistre e leta ayisyen rekonèt diplòm sa. Sa vle di si toutfwa w ap fè yon verifikasyon sou dokiman e si toutfwa tanbyen w ale nan yon lekòl, ou bezwen konnen, moun yo mande w kòman yo ka verifye diplòm ki nan men w lan, w ap moutre yo paso sa pou yo verifye diplòm ki nan men yo a. Se konsa pou telechaje, nou te gentan pataje yon videyo pou telechaje a, kòman pou pran dokiman. Kounye a nou pataje videyo sa kòman pou verifye l. N ap rankontre nan yon lòt videyo. A la pwochèn.